Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Jordan ou sou Gestion Tips, yon kanal ki bay tèt li pou misyon pou ede w nan fason ke w ap jere lajan w, nan fason ke w ap jere biznis ou. Nou swete w byenvini nan videyo jodi an. Jodi an nou pral pale yon poko de edikasyon finansyè. Nou pral wè an pe de mo kisa edikasyon finansyè a ye. Epi gade kèk benefis ke sa bay lè w edike finansyèman. Donk, san n pa pèdi tan, an nou antre. Kisa edikasyon finansyè ye? Edikasyon finansyè pa lòt ke ansanm de konesans ke w genyen pou w jere lajan avèk zouti finansye. E zouti finansye yo, kisa yo ye? Zouti finansye yo pa lòt ke kont an bank, kat de kredi, kat de debi, genyen atestasyon bankè, genyen bon ke anpil fwa leta mete sou mache yo. Donk, se yon ansanm de zouti ki kapab osè ou menm pou envesti ladan yo oubyen pou achte sèvis yo nan men enstitisyon finansye yo tankou bank e avèk mikwokredi. Jwi de yon edikasyon finansye solid, li ede w grandi pèsonèlman. Ann di sa ede w fè sa ke n ta rele le dépassement de soi. Kòman? E youn nan bagay ki trè enpòtan nan e nan abitid ke w gen pou akeri pandan e aprantisaj ou nan koze edikasyon finansyè se ke se pou ta kiltive sa ke m rele yon kilti ekonomi. Aprann fè ekonomi. Retire yon pousantaj fiks de lajan pou ekonomize. Donk, e yon pwen ki trè enpòtan, se ke se pa fè ekonomi pou achte dènye iPhone 11 ki soti a, se pa fè ekonomi epi yon bon maten w leve, epi w depanse lajan sa ou t ap ekonomize a, epi sa w tande a, ou tounen dèyè, sa ke m rele avansman krab, paske krab lè l ap mache, se kòmsi se dèyè l ap fè. Ou retire yon pousantaj ki kapab 10, 5 pousan pou fè ekonomi. Donk, lajan sa a, ou pral bezwen envesti l pou li menm li travay pou ou. Youn nan bagay ke envèsyonis oubyen e ekspè nan koze finans yo di, se ke se fè lajan w travay pou ou. Donk, pou konsa w ap grandi e konsa w pral wè ke ou pral lib finansyèman. Lòt benefis se inyon familyal, ke yon bon edikasyon finansyè, bon, pa sèlman de youn nan manm nan fanmi yo, oubyen de tou de, sa li ede ini fanmi lan. Donk, m panse ke li klè ke lajan rete jiskaprezan youn nan pyès, youn nan e pilye fondamantal nan relasyon nan lafanmi yo. Paske, panse ke se pa menm reyalite yon fanmi ki gen pwoblèm ekonomik li rezoud, ke yon fanmi ke y ap frape pòt li chak jou, swa pou dèt, swa pou peye kay. E youn nan bagay ki pase anpil, se ke anpil nan nou ki nan fèm kay, pa egzanp, ki ap peye kay swa chak 6 mwa oubyen chak 1 an, se yon mwa oubyen 2 mwa avan, lè mwa kay la pral rive oubyen yon semèn menm lè nou renmèt kay la epi tèt nou cho. Donk sa se yon egzanp fatal de mank de planifikasyon, de mank de edikasyon finansyè. Donk si w te gen yon lane, petèt si w te retire, li mèt se 5 pousan nan salè w mete yon kote. Donk, lè 1 an sa rive, tèt ou pa t ap cho, ou pa t ap nan frape pòt moun, mande prete. E anpil fwa, pwoblèm nan se ke, se pa ke moun yo ap travay, moun yo p ap travay, dizon, men se pito paske pa gen kontwòl de kòb ki ap antre nan fanmi an. Keseswa kòb madanm ap touche, keseswa kòb mari ap touche. Donk, chak moun depanse kòb yo fason pa yo, chak moun depanse lajan yo nan sa yo pito. Donk, pa genyen relasyon sa a kote moun yo ap diskite pou elabore menm yon bidjè familyal, ki se yon konsèy ke m bay a chak fanmi. Ou sipoze genyen yon bidjè kote ke nou konnen de konbyen kòb fanmi an ap viv chak mwa. E sa pral ede nou tou kontwole nivo de depans nou, kontwole kilè nou kapab ofri tèt nou tèl bagay e kilè nou pa kapab, kilè w kapab fè tèl depans e kilè w pa kapab. Twazyèm benefis ki genyen lè ke ou edike finansyèman, ki yon ti jan entèkonekte avèk dezyèm nan, se ke ou jwi de bòn sante. Sa li diminye risk pou malad. Poukisa? Donk, yon moun ki edike finansyèman, vi ke son moun ki gen kontwòl depans li, son moun ki fè yon jesyon efikas de ansanm de revni l, donk, moun sa li jwi de yon trankilite, bon, pa vle di yon trankilite total, men de yon trankilite pa rapò avèk yon lòt ki petèt ap viv de pwoblèm ekonomik. Donk, sa ba w yon sansasyon de byennèt. E, m panse pa gen bagay, pa gen bagay ki pi trankil, se lè w konnen ke w pa dwe pèsòn. Donk, sa vin fè ke li diminye otomatikman strès ke w ta kapab viv, nivo strès ou. E m panse ke li klè ke strès se youn nan koz fondamantal anpil, anpil maladi. Strès, yon moun ki soufri strès, sa kapab yon pòt ki ouvè pou anpil, anpil lòt maladi antre. Donk, yon moun ki edike finansyèman, se yon moun ki jwi de yon bòn sante. Pa bliye jèm videyo a, abòne w ak chanèl la pou pa pèdi, pou pa pèdi pyès lòt videyo ke nou pral fè e sou chanèl la.